Mezanmi, youn di lòt, pataje videyo sa. Guys, lapolis Etazini ap chache mesye sa ki se yon Ayisyen ki gen 42 zan, yo akize towo a ke li tchwe madanm ni, li bay fi sa plizyè kout kouto. Ebyen mesye sa fin fè aksyon an, y ap chache l kounye a la, yo pa konn kote l ye. Alò ou menm, m ap mande w pou pataje videyo sa. Si pa gen sitirè, pa gen vòlè, pa kenbe Romulus lakay nou. Kite l, lage l pou lapolis ka jwenn li pou l al jije guys, pou yo konnen èske se li menm menm ki fè aksyon sa. Mezanmi, twòp pou medam yo nan peyi sa la. Twòp pou nou, nou di nou pa dakò bagay sa, twòp fanm mouri twò mal, gason touye twòp fanm pou anyen, kèlkeswa sa fi a te fè w, ou pa sipoze retire lavi l. Nou pa konn mete moun sou tè, ebyen se sa yo fè kounya la, nenpòt ti diskisyon yo gen avèk yon fanm, se tchwe fanm nan, fanm sa merite lanmò, epi yo menm, yo gen dwa fè tout bagay. Mezanmi, pa kenbe videyo a pou nou. Tanpri silvouplè, pou nou ka sove rès medam ki rete yo, pou yo konn ak kiyès y ap annafè. Ta sanble mesye sa soti nan peyi Chili ansanm avèk madanm ni pou.